Bonswa tout moun, sa depan de lè wap gade video sa, mwen salye nou tout nan non Jezi, ok. M konnen nou tout anfòm. Bon, jodi a m vin pataje yon ti video avèk nou kap bon pou nou. Avan m kòmanse, map salye nou tout ki sou paj la. E map di nou tout mèsi, moun ki pran tan pou abone avèk chanèl la, map di w mèsi. Ou pran tan pou pataje, m di w mèsi. Ou pran tan pou ekri yon grenn kòmantè, mwen di w mèsi pou sa. Paske ou pran tan pou fè sa, ok? Ou pran tan pou fè sa. Mwen di w anpil mèsi pou sa, paske nou ankouraje m nan sa map fè a. Si nou pat ankouraje m, m tap gentan lage n nan wout, ou konprann. Paske m wè nou vrèman ankourajan. Mwen di nou tout mèsi pou sa. Ok? Sa m pote pou nou jodi a, se yon ti remèd natirèl mwen pote pou nou. Ou kapab etire bouton nan figi w. Ou menm ki gen bouton nan figi w, avèk remèd sa a, li trè fasil. Ou pral etire bouton nan figi w byen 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 fasil, ok. Si w kite figi w gen bouton, se ou menm ki vle. Men gen anpil remèd ou kapab etire tach nan figi w. Ok zanmi m yo? Ok. Bon, rale ti chèz ou chita pou m kapab ba ou remèd pou etire bouton nan figi w. Se pa anpil lajan w ap bezwen. Ou pap bezwen anyen nan menm bagay w ap fè manje. Ou tou jwenn bagay sa yo pou fè remèd. Sa m di w, depi se bagay w ap manje, ou kapab pase l nan figi w. Ou konprann? Men, tankou e pa yon bagay ki gen move sant, ki gen yon pakèt bagay, ou ka pase nan figi w pou fè yon remèd. Depi w manje bagay la, li vrèman bon, paske ou pa konnen kisa ki ba w bouton an, ou pa konnen si ou te fè yon alèji avèk bagay sa ou te manje. Men si w manje yon bagay, ou kapab fè yon remèd avè l byen fasil pou w kapab etire bouton nan figi w, ok? Pou m kòmanse, men kisa w ap bezwen pou etire bouton nan figi w sa. W ap bezwen siwo myèl, tande m byen, poud kanèl, sèl sa. W ap bezwen siwo myèl avèk poud kanèl. W ap pran poud kanèl la, w ap mele li avèk siwo myèl la, epi w ap brase yo byen, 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 byen brase yo, kite l fonn nan siwo myèl la, w brase l byen, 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 byen. Ou pase l, ou lave figi w byen lave, byen klin figi w. Apre sa, ou pase l nan figi w. Ou kite l fè yon 10, 15 minit nan figi w. Apre sa, w al lave figi w ankò. Ok, zanmi m yo, nou tande m deja, siwo myèl, poud kanèl. De bagay sa yo ou fè yon remèd. Ok, ou brase yo ansanm byen byen brase, epi ou kite l fè yon 15, 10, 15 minit nan figi w. Apre, w al klin figi w ankò. Ou fè sa jiskaske bouton yo sòti nan figi w, zanmi m yo. Ok, se sa mwen te pote pou nou jodi an. Mwen pa t vin rete. Apre nou fin fè remèd sa a, n a ban m nouvèl. Ke Bondye beni nou. Pase yon bon apremidi. M ap di nou bye. Ok. Bonswa tout moun, sa depan de lè w ap gade video sa, mwen salye nou tout nan non Jezi, ok. M konnen nou tout anfòm. Bon, jodi a m vin pataje yon ti video avèk nou k ap bon pou nou. Avan m kòmanse, m ap salye nou tout ki sou paj la. E m ap di nou tout mèsi, moun ki pran tan pou abone avèk chanèl la, m ap di w mèsi. Ou pran tan pou pataje, m di w mèsi. Ou pran tan pou ekri yon grenn kòmantè, mwen di w mèsi pou sa. Paske ou pran tan pou fè sa, ok? Ou pran tan pou fè sa. Mwen di w anpil mèsi pou sa, paske nou ankouraje m nan sa m ap fè a. Si nou pa t ankouraje m, m t ap gentan lage n nan wout, ou konprann. Paske m wè nou vrèman ankourajan. Mwen di nou tout mèsi pou sa. Ok? Sa m pote.